Èske Roody Roodboy se pa atis ki soti pi ba, ki rive pi wo nan endistri mizik pa nou an? M pral rakonte w istwa l, w ap wè s on mirak ki ba nou gwo kokennchenn atis sa. Roody Petuel nou tout konnen sou non Roody Roodboy fèt yon 27 jen 1988 nan yon fanmi 3 timoun, se li ki pi gran pami yo, li fèt Pòtoprens egzatteman nan Site Militè. Li pase 3 lekòl. Lekòl yo pa t twò gwo ke sa non men yo te popilè. Dominique Savio, Collège Mixte Roger Anglade epi li te pase nan Lise Tousen. Se pa moun yo ki te gen gwo mwayen men te gen anpil lanmou. Bagay la pral pi mal pou atis la, papa l pral mouri kite l sou kont manman l, yon fanm djanm ki te vin tounen poto mitan nan kay la. An 2005, apre lanmò papa l, Roody Roodboy gen yon tonton l ki te konn graje gita. Li te konn souvan jwe ak atis la, konsa atis la vin ka degaje l tou nan jwe gita. Sa te vin tèlman rann Roody Roodboy alèz, li vin pa twò bezwen enstrimantal. Depi gita l nan men l, w ap jwenn vayb. M ka di nou Roody sòti tèt li pou kont li. Se lanmou l pou mizik ak pèseverans li ki mete l kote l ye jodi a. An 2008, Roody jwenn chans patisipe nan Digicel Stars. Malerezman, li pa t fè pati 3 ganyan yo, men li te pami 10 finalis yo. Ou te ka pa t konn sa a. 2 ane aprè, an 2010, li pa t kanpe, li te deside al pran chans li ankò. Se vre l pa t chanpyon, men li te fè pati 3 ganyan yo. Li te kontinye travay, se konsa anpil moun vin konn Roody. E dayè, li se atis Digicel Stars bay ki fè plis siksè. Apre sa li menm ak Steeve epi Herby Azor vin kanpe Mizik Malè. Ebyen se nan menm epòk sa li pral fè premye mizik solo l ki te rele Pa dekouraje. Se ka petèt paske li te wè sa pèseverans li te fè ki fè li di w ou menm pa dekouraje. An 2016, li pral fè youn nan pi bèl hit li ak Baky popilè nan Inosan, yon mizik anpil moun te renmen vibe atis la sou li, espesyalman Rutshelle Guillaume, mizik sa te vin fè l gen ti kras lanmou nan kè l pou atis la e dayè li menm ak Roody Roodboy te vin fon renmen tout moun te konnen. Men ta sanble Roody Roodboy te pran bagay la twò oserye pandan Ruth li menm potko fin jwi jenès li. Yo te vin fè yon mizik ansanm, ou gen lenpresyon yo te mete tout lanmou ki te nan koup la anndan mizik la. S on mizik ki rete tankou yon moniman. Si w te vle ou te ka di spesyal nan plas lanmou. Sa pa t anpeche Rutshelle te twonpe Roody ak yon nèg Roody te pran pou bon zanmi l. Anpil moun pa t kwè Rutshelle te twonpe l jan l te konn ap di a vre, jiskaske Baky, bon zanmi Trouble deklare sa piblikman nan yon mizik Wendyy te envite l sou li ki te rele Koudeta. Lè sa a menm Rutshelle te bat bravo pou frap sa a Baky te bay Roody a. Si w ta vle nou fè yon emisyon spesyal sou relasyon spesyal Roody Roodboy ak Ruth la, fè nou konn sa nan kòmantè yo. Depi 2013 si w bezwen melodi, vibe lari a, tcheke Roody Roodboy. Al mande Olivier Martelly si w kwè m manti. Tout pi gwo hit Olivier Martelly fè nan kanaval se gras ak Roody Roodboy. Atis la t ap kolabore ak Olivier Martelly, men li pral deside sispann kolabore ak fanmi Martelly yo paske nan tèt tout moun yo panse se nan lwil li ye avèk yo e poutan se pa sa ditou. Kòm prèv an 2016 li pral sòti Ke Pwason premye kanaval li te fè an solo ki te fè anpil siksè men li pa t jwenn cha pandan anpil moun te swete wè yon bagay konsa. Kanaval li fè pou kont li an fè plis hit ke sa l te konn fè an kolaborasyon ak Olivier Martelly yo. Depi aprè ane sa a nan zafè kanaval li tou pran plas tenò. Ou pa ka pale de kanaval pou pa pale de Roody Roodboy. Li te gentan gen kèk im nasyonal nan lari a deja, tankou Blòk pa m, Tranble, M anvi goute w pou nou site sèlman sa yo. Sepandan gen kèk nan dènye it sa yo ki te kache yon bèl talan nou tout te vin konnen ki se Kenny Haiti. Kenny te di ak bouch li avan l Roody te yon star, men avè l Roody vin on superstar. M di l konsa se paske menm Roody te rekonèt Kenny gon vibe afro san parèy. Li te di Kenny travay sou plizyè mizik li vre, pou m byen di w depi lè se pa radyo ak televizyon an ankò, se entènèt la, Roody poko janm frape fò menm jan l te konn frape avan. Oubyen tou m ka di depi lè Kenny kite l la. Li fè anpil lòt mizik ki mache. Men, pa tankou sa l te konn fè avan yo, pandan n ap retire sa l te fè ak Dano la. Kounye a Roody pa sèlman yon atis, li se yon antreprenè tou. Li gen yon bèl pitit gason ak yon bèl madanm. Anpil moun twouve ki pi bèl ke èks li a. Pandan n ap pale a la, Roody Roodboy san manman l san papa. M kwè nou sonje nan ki sitiyasyon manman an te mouri dènyeman la. E popilarite Roody a pa t ka anpeche manman an te mouri nan kondisyon sa. Anpil moun di se fòt li. Aprè w fin tande istwa sa, daprè ou menm, Roody Roodboy pa atis ki sot pi ba pou l rive pi wo nan HMI la? Si w konn on lòt mete l nan espas kòmantè yo. Pa bliye kite on like si w te renmen videyo a. Pataje l se sèl konsa w ka sipòte nou. Abòne pou w pa rate yon pi bèl emisyon. Nou se FBI Promo, nou pral chache tout sa k pi difisil yo pou t ba ou. Tchaw tchaw!